Bonjou, bonswa, kòman nou ye zanmi m yo? Se zanmi nou Kwidini Elia ki antre lakay nou avèk yon ti videyo jodi a. Videyo mwen pote pou nou jodi a se pou m di tout moun mèsi ki te fè pati de Team Kwidini a. Byenvini, byenvini, byenvini. Ou menm ki potko vini sou chanèl lan, mwen swete ou byenvini. Pa bliye abòne epi pataje, like, kite yon ti kòmantè pou mwen epi di m sa w vle, sa w pito, sa w panse. Ou lib pou pale. E m pap bliye pou m di mèsi avèk tout moun ki renmen m yo, ni moun ki pa renmen m yo. Moun ki renmen m yo premyeman, mèsi anpil nou ede m avanse. Nou ede m avanse pa plis ke moun ki pa renmen m yo. Moun ki pa renmen m yo, nou ede m avanse pi plis toujou, malgre sa m renmen nou tout, ok. So, mèsi anpil. Mwen pote ti videyo sa ki genyen ladan li 2 faz. Premye faz la, se pou m remèsye tout moun ki te la avè m depi okòmansman jis kounya. E mwen, dezyèm page ki ladann nan, se pou m eksplike nou kòman nou ka fè 4000 è. Se byen fasil. Rete nan ti videyo an pou jis tan l fini. Lè fini n ap ka konnen tout enfòmasyon mwen pote pou nou jodi a. Ok, anvan m rive pi lwen nan videyo an, m ap kòmanse pa salye kèk moun ki te vrèman chè avè m e ki toujou chè avè m e ki ede m avanse jiska jodi an. So, mwen pral site non tout moun sa yo, yay! So, premye non m ap site ki se Anti-Stress pa m ki te toujou la avè m timoun nan tout pakou an prèske. Li te prèske la avè m nan tout pakou an, de kòmansman jiska lafen. Ok timoun, so, m p ap di, sa fè m pa vrèman di, m di prèske, paske Anti-Stress te vin rankontre m lè sa a, m te gentan avèk yon pakèt abòne, but m potko fin rive nèt. Dezyèm moun m ap salye ki se Nova, oh my God! Sa yo se moun ke mwen fè zanmi pandan m monte sou YouTube la. Twazyèm moun m ap salye ki se Dana, Sendy, tout moun sa yo, yo fè pati Pretty Nia, yo fè pati Team Pretty Nia. So, m ap salye yon lòt moun ankò ki se Kelly Jean! Ou pa t konnen wi. Se Kelly Jean, li ede m avanse. Oh my God. Timoun nou p ap konprann. Li woule playlist pou mwen, li ede m avanse, li, kòmsi, ouh! Si yon moun wè mwen m ak Kelly Jean nan telefòn, w ap panse, oh, w ap di genlè de moun sa yo renmen. Epoutan, ya, se yon zanmi mwen fè sou YouTube. Gen yon lòt moun ankò wi m ap salye. Peggy! Wi, m ap salye Peggy. Li ede m avanse tou timoun, jan nou konprann nan. So, pakou an te vrèman long timoun. M p ap ban nou manti. L ap pran m yon etènite pou m ta vin rakonte nou kisa m pase, kijan m fè rive kote m ye an. So, m ap salye tout moun, sitou pou ou menm k ap gade m la. Ou menm menm, ou menm menm k ap gade m la. Mwen salye w. Mèsi anpil ou ede chanèl la avanse. M pa konn kòman pou m ta remèsye w ou menm k ap gade m la. Ok ou spesyal pou mwen. Ou gade videyo m yo, so ou ede m avanse ok. Travay la anpil, pakou an anpil timoun. Pakou an li vrèman anpil. So mèsi avè nou tout ki jiska mentnan ki rete fidèl avèk chanèl la. Lòt moun m ap salye ankò ki vrèman chè avè m, se fanmi m yo. Sa nou panse? Yo toujou la avè m. Nan tout ti live mwen, nan tout ti videyo m lage, yo toujou gade yo, yo toujou kite yon ti, menm si yo pa kite comment, yo kite yon ti like, yo fè tout sa k posib de yo, jis pou yo ede m avanse. Premyeman m p ap bliye ki se Miradieu, Omilè Ena, Benita, Selondieu, m p ap bliye manman m, ti sè m yo ki se Carmilo, Black Fefe, Pretty Vicky, m ap salye tout nèt. E m kontan, m kontan Bondye ban m yon gwoup fanmi, Bondye ban m yon gwoup moun k ap mache avè m. Se pa sèlman lè moun nan soti nan menm ras avè w li fanmi w. Yon moun ki renmen lè w fè ni byen ni mal, li se fanmi w tou. E m p ap bliye pou m di moun ki pa renmen m yo tou. Wi, nou menm, moun ki pa renmen m yo. Ou menm ki pa renmen m nan, ya, avè w m ap pale. Mèsi anpil. Ou ede m avanse. Lè w vini anba videyo m, ou mete yon grenn pous tèt anba. Ou kite yon views. Ou ede m avanse paske w ban m lè. Si w wè m ap ri konsa, se paske kè m kontan. Kè m kontan paske nou fè kè m kontan. Ok timoun? So, pakou an te vrèman long, jan w wè m di nou an timoun. M pa konnen, m p ap ka fin di moun mèsi. Paske pakou an te gen anpil anpil moun ladan l, ok? Li te genyen w, li te genyen m, li te genyen tout lòt moun ou wè m sot site yo la. Li pa yon travay yon sèl moun. Ou menm ki gen chanèl ou w ap avanse l, so m pral pale w kijan w ka fè 4000 e an byen fasil. Rete la! Pa ale non, si w ale ou pèdi. M pral montre w kòman w ka fè lè an byen fasil. E m gen enpresyon m ka mete ti foto an pou nou. Si m pa mete foto an, m ap kite enfòmasyon kontak mwen pou nou ka chèche konnen kote m ye, pou m ka di nou kijan n ap fè lè an. Sitou pou moun ki gen aksè a lentènèt, moun ki gen konpitè. Ou mèt te gen yon vye òdinatè ki te la depi 10 an, l ap ede w fè lè an. Nou konprann? Nou konnen Pridini Alia se yon moun ki vag, ki pa gen pwoblèm avèk pyès moun. So, moun ki renmen m yo, mwa! Moun ki pa renmen m yo, mwa! Nou konnen m deja. M p ap janm rayi pyès moun. E m ta swete moun ki pa renmen m yo, al kreye plis kont pou nou ka mete pous tèt anba pou mwen. Aww! Mèsi anpil, mèsi anpil timoun. Kè m kontan. M pa gen kòmsi, ouh! M konble de jwa. Kòmsi pozisyon sa m ye jodi an la se nou menm ki mete m ladan l. Si m pa t fè ti videyo sa jodi an pou m te vin pale avè nou, m t ap santi ke mwen raz anpil. Paske fanmi an anpil, fanmi an gwo, se valè avèk enpòtans pou bay moun nan pou montre ke l gen valè, pou l ka toujou fè pati nan sa w ap fè. So, mèsi anpil, mèsi, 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 mèsi anpil. Ok, pou lè an, men kijan l ye timoun. Pa gen maji nan bagay lan. Sa k pi enpòtan, depi w fin genyen abòne an, ou fin gen 1000 abòne an, pa touye tèt ou. Ou pa nan al mande moun pou fè ti lè, ti sesi sela. Si w pa gen entènèt, ou gen plizyè telefòn, jwe playlist ou lakay ou annatandan ou rive. Paske se konsa l ye. Paske nan moman an la, pa gen moun nan YouTube pou moun fè live. Si w ap fè live, w ap pèdi tan w. Ou te ka jwe ti playlist ou lakay ou avèk ti telefòn ou, oubyen avèk ti computer w. Si w genyen computer an tou, ou ka jwe plizyè, kòmsi ou ka ouvè plizyè fenèt, ou jwe tout sa ou genyen e ou ka ouvri plizyè ti kont. Nou konprann sa m vle di? So m pa bezwen pale fò pou mesye a pa tande. Mèsi, mèsi, mèsi anpil timoun. Mèsi anpil. Jan m ap di nou an, ya nou ka fè lè nou pou kont nou. Nou ka di, m ap di remèsye tout moun ki te sou chanèl la avè m nan. Timoun, pakou an gen move pakou ladan l. Pakou an li fasil e li difisil. Gen moun ki te kòmanse avè w k ap lage w nan wout. Gen moun ou panse ou te alèz avè l sou YouTube la ki pa t janm alèz avè w vre. Gen moun kòmsi ou te lage tout kè w, ou te panse moun sa a se te zanmi w, zanmitay ou, ki te ka la pou ou nan tout kondisyon. Malgre ou te try, ou eseye pou la pou moun nan, sa pa t rive fèt. Epi lè w rive nan sikonstans sa yo nan YouTube, pa dekouraje timoun. Paske mwen menm, sou wout sa m te anvi dekouraje anpil. Moun ki te ede m kenbe pou m pa dekouraje ki se Anti Stress, Peggy avèk Kelly Jean. 3 moun sa yo, gen toujou wi, but moun sa yo majoritèman yo te toujou la. Bon Kelly Jean menm, lè m di m pral fèmen kont YouTube mwen an, li di m konsa ok zanmitay lan kraze. Nou ka konprann sa timoun? Ti tèt YouTube mwen, YouTube pa m wi, lòt lan di m konsa, lè w kraze zanmitay avè m jis si m kraze l. So m te rete pasyan jiska no jou nou ka jwenn mwen la timoun. Wout lan pa fasil. M te jis vin di nou yon remèsiman. M te jis vin remèsye nou. M te jis vin di nou mèsi. Chanèl lan monetize. Se gras avèk nou menm, se gras avèk li menm, ou menm k ap gade m la. Se gras avè w. Kontinye sipòte m, kontinye pataje pou mwen. Pataje nan Facebook, yon zanmi, yon fanmi. Pataje avèk tout moun, jis pou yo ka jis gade, like videyo an, epi abòne a chanèl lan. Epi n ap jwenn plis bagay toujou, ok? So nou konnen kòman l ye deja timoun. So mwen renmen nou anpil. Kontinye ede m avanse. Kontinye fè chanèl lan avanse. Mwen renmen nou anpil timoun, ok? Rete veyatif epi rete prudan avèk kowonaviris lan. Rete pridan avèk kowonaviris lan, sitou pou moun k ap viv nan Etazini yo. Yo di m konsa Florida nan moman an la, l ap atake anpil paske ou konnen te gen manifestasyon, bagay lan se yon social distance li ye pou moun pa kole avèk moun. So te gen manifestasyon moun sou moun, li pa t ap pa konsa. M te atann avè l konsa, but nou konnen rete lakay nou, toujou mete mask, toujou lave men nou, itilize anpil Clorox, sitou lakay nou, lè nou sòti, lè nou rantre, flite Clorox nan kle pòt nou, flite Clorox tout kote, ok? Jis pou nou ka rete an sante, ok? So, mwen espere nou te ede m enjoy ti videyo an, malgre l pa gen twòp bagay ki twò twò espesyal ladan l, se jis yon videyo de remèsiman. Si nou renmen l, jis kite yon kòmantè. Si nou pa renmen l tou, nou ka toujou kite yon kòmantè, ok? Nou ka toujou fè santi ke sa nou pa vle, sa nou vle. Alright? But mèsi anpil. Se sa m te vin di nou, timoun, ok? So, m panse n ap jwenn mwen nan yon lòt ti videyo ankò. Ki te pran le tan ou t ap gade videyo an jodi an, ok? Mèsi. Mwen pral koupe videyo an, but anvan m ale, ban m di nou yon ti bagay. Mèsi ankò avèk ou menm ki fèk vini sou chanèl lan. E mèsi ankò avèk ou menm ki pral abòne kounye a. Ou menm ki pral abòne kounye a la menm nan chanèl lan. Ou menm ki ap kite yon ti like, yon ti kòmantè pou mwen nan chanèl lan. Mèsi anpil, ok? Mèsi timoun, mèsi. M pral koupe videyo an. Mwen te kontan la avèk nou timoun. Mèsi avèk ni ou menm ki renmen m, ni ou menm ki rayi m, ni ou menm ki te avè m la depi nan kòmansman, ni ou menm ki toujou avè m. Mèsi anpil. Tchao, n ap wè nan lòt ti videyo.